Pa ret avèk nou, m granmoun, m poste whatever the fuck I want sou paj mwen. Menm jan l poste whatever the fuck she want sou paj li. M pa ret avèk nou, al grate kò nou yon kote. Bann moun sòt. Al fè frekan nou an sou moun nou an, restavèk nou an lòt kote. Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè wap gade videyo sa. Jodi a nou vin avèk yon lòt videyo pou ou. Byen avan nap salye ansyen epi nouvo abòne yo. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa premye fwa, pa bliye abòne, kite yon like, deja nou diw byenvni sou chanèl la. Nou sonje Blondedy te fè yon pòs li di l pa gen tan pou moun ki pran pòz viktim yo epi fanatik Fednaelle yo te reyaji, ebyen fwa sa a Blondedy te bay yon repons ebyen Fednaelle deside reponn. Epi nou gen Fednaelle ki fè pòs sa ki di depi m live premye sa m toujou di fanatik mwen Fed Nation, Fed Lovers, Fed Lame focus focus pa al anba pòs moun pa pran nan pwovokasyon pa koute moun kap di a this that. Paske nou se travay nou la pou n travay pot bèl bagay men nou pa janm tande m se sak fè yo joure nou di tout bagay ki konn fè m mal men nou pap tande m. Gade video sa jiska la fen nou gen foto tete Jenny Queen pibliye sou rezo a ok guys. Fednaelle fè lòt pòs sa li di mwen tap konprann si map si nap sipòte yon atis ki pap travay ki pa tande depi nou kriye mwen tande mwen ba nou sa nou vle a menm si m malad map fè sakrifis poukisa lèm pale ak nou nou pa tandem mwen gen pou m rekipere m pou mwen bagay yo si pou m travay plis map jis fè nou konprann game nan se fokis fokis li ye Sipòte atis ou pataje pataje pataje. Gen Kardashikov ki fè pòs sa ki di menm Christoo sa nap di m pa lage dosye li a manzè se bon zanmi FBI sa nou di FBI se youn ki joure Jenny plis e ki bay plis dosye lap lage dosye madivin li an deyò. FBI pat pran tan pou l reponn li di tande byen misye pran pretèks se mwen ki fè Win Christoo pa fin jwe pwojè a Jenny pa imajine yon pwojè kanpe li pa janm choute a kiyès li Epi tou kòman m ta fè di Christoo pou l pa fin pwojè Jenny. Ebyen m baw defi epi m fè tout depi Kada lage video Christoo. Depi Kadachikov lage video Christoo nan lari lap fè Jenny Queen kriye e lap fèl kite rezo a. Epi nou gen moun sa ki di bon vye nèg sal ki rele Kadachihov sa se bouke salanbe Christoo malgre li konn Christoo tap jwe nan pwojè moun li di lap sipòte a. Li pat kè epi kounya se sou FBI li bezwen lage chay, Christoo pa yon ti bebe non li se granmoun. Nou gen moun sa ki di may lap mete win Christoo toujou dil pa nan kan epi lap di koze pa okipel lap chache may. Nou gen moun sa ki di viza Fed la fè yo pa gen tan pou yo fokis sou pwojè pa yo. Timoun ann mobilize poun sipòte bebe nou an plis pataje feyton an bebe. Nou gen moun sa ki di kwè se Fed ki bou kite ti kouzen m lan pwent tete mwen anmweyy pwent tete Doudoune vin dim kòman pwent tete Queen nan fè anvlimen konsa ey moun yo ki tap trip guys depi m di nou yon bagay se paske m gen enfòmasyon an m pa ba nou manti gen enfòmasyon kap Pibliye sou rezo a ke TT Jenny Queen pran lari. Map pote plis enfò pou nou, pa bliye abòne. Mwen wè m te lage yon videyo moun vin joure map di nou sa depi nou fè move kòmantè nou pap ka kòmante ankò m bloke nou paske m pa fè manti tout sa m di yo m vin a prèv pou nou ok guys m rete pou m di nou tchaw tchaw nan ankò nan yon lòt videyo babay.